Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Etsa Fens YouTube. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman ou kapab pase entevista nan travay kouti Brezil. Avan mwen kòmanse videyo a, mwen pran yon ti tan pou m kapab remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. M ap envite ou menm ki pase sou kanal la pou premyè fwa ki pako abòne, ou kapab fè sa kounya la, paske ou pap regrèt. Nou kapab rete pou entwo a, m ap retounen aprè yon ti moman. Ok mes amours, mwen tounen back pou m kapab kontinye videyo a pou nou. M ap mande nou gade videyo a depi nan kòmansman an pou jis li fini. Nan videyo mwen te fè avan, mwen te di nou, e depi nou Ayiti, nou te konn koud, menm ke nou pa konn koud, depi nou rive Brezil, li enpòtan pou ale nan yon lekòl pwofesyonèl e pou al aprann koud. Paske, isi a, moun ki aprann koud yo, li fasil pou yo jwenn travay. Menm ke ou pa jwenn travay touswit, men depi w rive Brezil, ou konn koud, ou pap chita san ou pa travay. Sa fè mwen te di nou, li enpòtan menm ke ou pa t renmen kouti an, men depi w rive Brezil ou gen opòtinite, kapasite, ou gen lajan, ou kapab al aprann kouti an, l ap ede w anpil anpil. Jodi a, mwen vin pale nou de kòman ou kapab pase entevista nan travay kouti Brezil. Lè yo ba w machin nan, kòman ou kapab fonksyone ansanm avèk li pou w ka pase entevista a, e aprè yo kapab rele w pou w kapab kontinye travay. Premye sa pou konnen lè w al pase entevista nan travay kouti, ou sipoze pa kase egwi yo. Depi yo ba w machin nan pou fè sa w ap fè a, ou sipoze ale trè rilaks ou sou machin nan. Epi ou kapab liga machin ou trè byen, e ou konn pedal ou, paske si w pral mande travay nan yon travay kouti, dèske ou konn koud, se paske ou konn koud ki fè w al mande travay nan kouti. E sa k fè, lè yo ba w machin nan, ou kapab mete w sou machin nan, menm ke w te fèt sot Ayiti ou vin Brezil, ou poko pale pòtigè, men depi yo ba w machin nan pou fè sa w ap fè a, ou mèt byen dispoze w, epi pou w kapab fè sa yo ba ou fè a, pou w pa kase egwi. Depi ou wè yon egwi kase nan men w pandan w ap pase entevista nan travay la, ou wè yo di w mèt ale, yo ap rele w aprè, ou pa bezwen mete lide w sou travay sa ankò, yo p ap janm rele w ditou. Paske, ou gentan kase yon egwi, yo wè w ap fè yo fè twòp defisi. E si w te gentan rive nan travay la, ou gen 2 mwa ou 3 mwa, ou te mèt kase nenpòt 5 egwi, li p ap yon pwoblèm. Men depi w rive premyè jou w ap pase entevista, ou kase yon egwi, yo p ap janm rele w nan travay sa. Sa fè fòk nou evite lè nou ale nan yon travay kouti, nou pral fè entevista pou nou kapab pwoteje egwi ki nan machin nan pou nou pa kase li. Dezyèm bagay, lè w pral pase entevista nan machin pou w kapab konnen pou w pa fè. Lè w rive, menm ke ou te konn koud rapid, menm ke ou konn machin nan, men lè ba ou sa w ap koud la ale byen rilaks. Ou pa bezwen moute sou machin nan pou fè yo konnen w konn koud, se ou lage ou lage. Yo pè gwo bri machin nan. Ou ka ap koud, ou ale rilaks, ou pedale, ou met pye w sou pedal la. Kòm machin isi yo pa bezwen nan pedale menm jan w konn ap pedale Ayiti yo, menm jan m te esplike nou nan premyè videyo a. Ou pa bezwen mete pye w sou machin nan pou l ap pedale, se depi w mete pye w ke machin nan, ou annik ap siveye de sa sèlman w ap koud lan. Sa yo ba w pou koud lan, ou annik ap swiv liy nan pou egwi a pa pase kwoche ladan, men pye w, depi w met depoze pye w sou machin nan, w ap koud tout sa yo ba ou a byen alèz. Piga nou fè twòp bri nan machin yo lè n al pase entevista, e piga nou bese tèt nou anba egwi a lè n ap koud tou. Poukisa mwen di piga nou bese tèt nou anba egwi a lè n ap koud? Yo ap konnen nou pa konn koud vre. Sa vle di ke depi ou konn koud, ou met pye w sou pedal ou, epi ou mete twal la yo ba ou a anba egwi a sou machin nan, epi se annik dirije li pou l pa fè kwochi, pou l pa fè adwat, pou l pa fè agoch, pou li ale dwat. Epi w ap pase entevista a byen rapid. Depi w fin fè sa yo ba w fè a, ou fè l byen. Yo ap rele w nan travay sa. E twazyèm bagay pou evite fè, lè w al pase entevista nan travay kouti. Menm ke ou te konnen machin rèta, ouvèlòk, entèlòk, lè w rive yo pa pral ba ou machin ou bezwen an. E sa k fè m toujou, m di m ap pote anpil videyo pou m kapab esplike nou kòman sa ye. Lè w rive, si w konn machin ouvèlòk, se pa machin ouvèlòk la ou konnen yo pral ba ou pou pase entevista. Pa mete sa nan tèt ou. Ou ka konnen se machin ouvèlòk yo pral ba ou pou pase entevista, epoutan lè w rive se rèta yo ba ou. Lè w rive se entèlòk yo ba ou. Sa vle di yo pa gen yon machin espre yo pral ba ou pou pase entevista. E sa fè lè m ta pral mande travay nan kouti, mwen plis renmen travay nan machin ovèlòk. Epi lè m rive, se pa nan ovèlòk yo bon mwen pou m pase entevista a. Yo bon mwen pou m pase nan yon rèta. E rèta mwen te aprann li, men m pa t tèlman renmen koud nan rèta. Mwen te renmen ovèlòk. E poutan, lè m rive, mwen pa jwenn entevista nan ovèlòk, se rèta mwen jwenn. E sa k fè, fò w byen dispoze w depi ou konn koud. Ou pral pase entevista nan travay, ou pa bezwen met nan tèt ou kèlkeswa machin yo ba ou, epi ou kapab fè li. E sa k fè, depi oparavan lè w vin mande travay kouti an, ou sipoze di, mwen pa konnen machin rèta a, mwen pa konnen ovèlòk, se entèlòk ou konnen. Nenpòt machin ou konnen an, ou kapab di l. Epi chèf la pale avèk moun ki pral fè w fè entevista a, lè sa a, l ap ka mete w sou li. Men si yo wè ou pa t ko di sa, yo pral mete w sou nenpòt machin pou kapab pase entevista. Ok mes amours, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Gen anpil enfòmasyon mwen ka ba nou sou afè kouti, kòman pou aprann koud Brezil e kòman pou arive travay Brezil. Nou kapab kite pou mwen nan yon kòmantè tout kesyon nou ta renmen poze mwen e mwen menm m ap retounen avèk yon lòt videyo pou m kapab esplike nou sa trè byen. Wetsa fin sitou m renmen nou anpil mes amours. Pa bliye pataje videyo nou bay yon zanmi w fanmi w pou nou kapab ede m avanse avèk chanèl lan. M ap pote videyo pou nou k ap fè kè nou plezi. M renmen nou anpil. Rete branche sou kanal lan, m ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Tchao, à la prochaine!